laj ou rive, ou pa renmen akwostich. Ou pa ka gen 58 an pou nèg renmen avè w, pou l ap fè powèm pou ou. Non, se pa powèm ou bezwen. Mande kilè l ap marye avè w. Powèm e pou timoun 20 an, 22 an, 58 ans, j'aime te voir, tu es comme le soleil, j'adore te voir. Eh, madanm, eh! Mande frè a, kilè w ap marye avè m? Depi l pa gen dat maryaj, ranvwaye l. M wè yon pakèt jèn gason kounye a k ap pedale nan misyon. Sa w aprann? Anyen. Ou bezwen marye? Ou pral marye sou kont legliz la? E lè legliz la pa ba w, ou pral di pastè a pa gen lanmou? Ou pa konnen moun pa marye san pwofesyon? Pa gen yon moun nan Bib la Bondye te jwenn, li pa t gen yon metye nan men l non. Ou pa gen anyen nan men w pral marye? Mwen legliz pa m, yo pa mande m maryaj, yo konn sa. Hey, pa fè sa. Hey, pa, hey, non, non, y al kot frè, y al kot tout moun. Ah, entèl di ou ka marye, ou gen laj. Kou w rive sou mwen, mwen di, eh. M konvèti, legliz la m mache. De, konbyen tan w gen la? Ah, m gen 15 an legliz la. 3. A kiyès w pral marye? Sè entèl. Ah, wi, ok. 4, sa w aprann? Ah non, m konn chante.